mèt vin nan vilaj la lè w vle. Fanm ansent ap mouri a ti bebe ki jan m santi m? Enben kòm se zòt tiye yo, e sak fè m santi m mal alèz wi. Mwen gèt manman ankò. An m wè non misye. Kijan misye rele? M wè Fafane Joseph lan gèt. An ranse nan tèt moun nan. Fanm ansent ap mouri kès ki tiye. Fanm ansent non ou fè kòmsi ou pa okouran e chat te fizye yo. Bob se ap rele m. Sou ki ta Bob se ap rele m nan? Bon men telefòn mwen nan men m Bob se ap rele m. Men tou e 3, men anmwey. Men 3 Android yo nan men m la. E ti bouton an nan men m. E 4 telefòn gen nan men m la, m pa wè gen youn ki sone. M pa wè gen youn ki sone. E nou kwè bandi pa ka konvèti? Gen de fwa m te ka konvèti wi. E twòp grapyay lè m moute live kòmsi k ap fè kòmantè, k ap fè vye kòmantè. M pa pale a moun pa m yo non, moun pa m yo, fanatik Izo, k ap fè, k ap poze kesyon, k ap poze kesyon yo sipoze poze, k ap tip ansanm a Izo. E pa avè nou m pale non. Bon pakèt grapyay la p ap de, m al konvèti 13 fwa deja. Grapyay sa yo pap benyen yo vin fè kòmantè yo tou modi m. Yo modi m. E jan de kokorat sa yo k modi m nan kwen an wi. Uhmm. Yo fouye moun. Ki moun yo fouye sa? Se vre yo fouye moun anba. A kilè yo fouye moun sa yo? Yo fouye moun anba. E pa vre? Ay manti. Si Karayib di sa vre, e manti. Ey, m poze! Nan Matisan, ok. Tout nèg poze. Pa gen zak ki fèt. Depi Radyo Karayib panse li ka vin ranse nan tèt moun la, vin di. Gen zak ki fèt ap vin voye moute. Kout balè k ap chante nan Matisan, m ka al fè l tande de twa son devan kote l ye a. Bal ki konn ap frape nan Matisan yo m al moute. M al moute ba yo a pa blende. Nèg sa yo gen la bouch yo, bouch yo se yon gwo zam li ye tou. Ok. Non e vre, tout moun fè lapè, tout moun ap fonksyone nòmal, gad jan machin ap sikile pou Karayib ap vin di yo fouye moun. Ok. Bon yo fè mwen menm, yo gen yo konnen yo konnen mwen menm ede moun byen. M lanvè, m landwat. Yo chak moun ki ou vin chache lanvè w ap jwenn li, e landwat lè w vini w ap jwenn li. Sa w vin chache a e li w ap jwenn. Non Dezi, m pa di ou di sa vre non. Sa e di, ou di Karayib di sa. E pa sa w di? Si Karayib di sa, pa de ou m ap pale. M di Radyo Karayib. Wi. Bon kamyon diri k ap detounen lan kwen an la manje, manje k ap detounen lan kwen an la pou bay pèp la, yo pa pale sa. E baz yo k fè l, yo fèmen dan yo, yo pa pale sa. Epi, y ap vin kreye manti sou Bisantnè, sou Matisan. Ou pa wè Bisantnè pou ou pa wè moun kanpe devan l ap tann machin. E machin moun sa ap tann la nan kwen an, ou pa wè? Hein? Ay ranse nan tèt moun. Ok, tande. Nou menm, m gen m gen pou m fè yon bagay ak jounalis sa yo. M gon jounalis menm m gen pou m al pran nan radyo a menm. Wi. Ou konn nan ki mo m ap pran nan jounalis? Men mo m ap veye pou jounalis yo di. Bon mwen menm m bay sa kòm defi. Izo 5 segond, Izo Vilay de Dye bay sa kòm defi. Nou mèt rekòde sa. Nenpòt jounalis ki di Vilay de Dye pa gen inosan, m pral pran l nan radyo l la. Oubyen m pral pran l lakay li pou m fè l antre nan vilaj la. M ap tou mete l an dirèk, m fè l antre nan vilaj la. M ap fè l fè yon jounen, yon nwit ap mache, m ap moutre l moun sa, m ap di sa moun sa yo ye. Sa timoun sa ye, timoun 2 zan, timoun 3 zan, sa l ye? Bandi l ye, pa gen inosan. Epi, wè, l ap pase move moman. Ou wè emisyon l ap fè a, nan vilaj pou l fè l. Fè yo kite ap ranse nan tèt moun, pale kaka, bagay. Ok. Yon jounalis m ap veye la, lan di vilaj pa gen inosan. Wi. Nan di vilaj pa gen inosan. M ap montre w yon ti jwèt pou vilaj pa gen inosan. Hein? Ou tande, tande travay. Èske jounalis talè konsa, èske pa gon bandi l ye nan kwen an? Wi. Jounalis talè konsa, èske pa gwo bandi l ye nan kwen an? Èske pa gwo bandi l ye nan kwen an? Hein? Gad jan machin ap pase sou Bisantnè. Kounye a pou yon jounalis, Mesye ooh! Tout moun ap sot anndan vilaj, timoun piti, hein! Kounye a pou rete, pou di vilaj rete pa gen inosan? M pral pran w, m ap montre w gen inosan. Mwen fè w konnen m pa konn sa k gen, m pa konn moun. An an, moun. Hein, sniper veye yo. On nèg, hein. E zam mwen m pran met bò kote m nan la, eh? E zam mwen m pran met bò kote m nan la, eh? Eh, gon nèg mwen k ban m on mouvman sou yon kwen do kay la, k anfas mwen nan kwen an la. M wè l ban m on mouvman, m wè l abiye tou de nwa, m pa konprann mouvman l ban m nan. M wè l ban m on mouvman, on mouvman m pa konprann. E mouvman sa yo rele mouvman m pa konprann. M apwoche pre zam mwen. M apwoche pre zam mwen. M ba l fè senk bal devan. M ba l fè 5 bal devan. E swiv m ap swiv li la a, m fè bak. Wi. M ap veye, m ba l fè 5 bal devan. L fè 5 bal devan do kay li a, m fè l pa ka desann li. Do kay li a, m fè l pa ka desann li. M p ap ka ba w zam nan monchè. M p ap ka ba w zam nan. Ou konnen Instagram gon mouvman sou moun y ap fè avè m la, yo, depi w moutre bagay zam yo bagay. Non m poze tèt frèt la wi.